Bon, sa poko janm anyen toujou. E sa yo menm? Pik, trèf, kè, kawo, kisa yo ye? Ou imajine yon pitit ou parèt devan w, li di, Manmi, mesye sa k sou kat sa yo, kiyès yo ye? Epi ou pa konnen? Non, sof si ou pa ta kwaze ak chemen Wilky Toussaint. Ebyen, se sa nou pral wè jodi a, siyifikasyon imaj ak senbòl ki sou kat 32, 52 oubyen 54 zèl yo. Ebyen, ann pran dabò orijin jwèt kat la. Ki kote l soti? Avan menm nou rive nan imaj yo. Ekspè yo mete yo dakò. Yo di jwèt kat la, pi ansyen tras li yo jwenn li se an Chin. Sa gen 600 zan yo. Nan premye kat chinwa yo, desen yo te moun, pwason, zwazo, epi etwal. E aprè, Endyen avèk Pès yo pral pran kat chinwa yo pou y al fè jwèt pa yo, kote yo pral fè yon jwèt ki rele Ganjifa. E pandan uityèm syèk yo, Ejipsyen yo pral gade, yo pral di, ala fòk nou gen jwèt kat pa nou tou. Se konsa yo pral mete jwèt pa yo sou pye ak 52 zèl. La a, jwèt kat la ann Azi, ann Afrik. Ebyen, nan katòzyèm syèk yo, jwèt kat sa pral debake ann Ewòp, nan ane 1500 yo, ann Itali. Ebyen, mesye italyen yo pral divize jwèt la an kat seri, kote chak seri yo pral gen imaj sa yo sou yo, pyès, baton, koup epi epe. E pandan jwèt kat la ann Itali pral gaye an Frans, Almay, Espay, Angletè, elatriye. Konsa, ou pral jwenn Italyen yo ki pral gen senbòl pyès. Ou pral jwenn Italyen yo ki pral gen senbòl pyès, baton, koup epi epe. Alman yo pral mete sou pa yo kè, klòch, fèy epi glan, glan an ki se fwi pèch. Laswis li menm li pral vini avèk woz, klòch, glan epi boukliye. E Lafrans li menm, yo pral gade senbòl pa lòt peyi yo, epi fè rapò ak yo an laten, epi yo pral vini avèk senbòl pa yo. Alò la se yo menm ki pral vini avèk pik, ki se menm fèy pou alman yo, epi epe pou italyen. Yo pral vini avèk trèf, ki se glan pou alman yo. Ou pa wè la twa trèf yo kole tankou glan an? E se yo menm tou ki pral vini avèk kawo, ki se grelo oubyen klòch ka alman yo. E finalman, yo pral pran kè alman an, yo plake l, ki pral bay kat siy nou wè nan mitan zèl kat yo lè n ap jwe a. E sa k komik lan, se siy pa fransè yo ki pral gaye nan tout mond lan. Premyèman, akoz de fasilite yo te genyen pou y ap enprime kat. E dezyèmman, yo pral vini avèk de koulè ki senp, nwa, wouj, epi yo te kapab voye yo vann tout kote. E se yo menm tou ki pral vini avèk koze simetri nan kat yo, kote n ap gade imaj yo nan de sans. Lè w kenbe kat la nan men w, ou pa bezwen vire l pou moun nan parèt tèt anlè. Ou tou wè l nan pati k nan men w lan. Kounye a, e pou imaj yo, pati ki pi enteresan an? Ebyen, se Napoléon Bonaparte, chèf an Frans, an 1805 ki pral fè yo vini avèk imaj sa yo n ap gade sou kat yo. Avan, yo te konn ap plede chanje imaj yo, mete imaj ki gen rapò ak kesyon revolisyon. Misye pral parèt, li pral di dezòd la fini, li pral klase sa. E la, misye pral rele espesyalis nan kesyon desen, li di degaje nou, mete desen atè sou kat yo. Epi pou Napoléon te arive fè travay sa, kisa yo fè? Yo al nan listwa antik pou pran imaj, yo al nan Labib pou pran imaj, yo al nan mitoloji pou pran imaj, epi kèk imaj nan listwa Lafrans. Nan kat la, ann pran wa yo. Ebyen, wa a li menm li reprezante gason sosyalman ki pi enpòtan nan sosyete yo. Li kapab yon wa, anperè, oubyen yon ewo. Si w gade nan kat ki nan men w yo, an jeneral w ap wè gen K ki ekri sou yo. K a li menm se King, ki vle di wa an anglè. E chak zèl kat sa yo gen yon moun diferan sou yo. A wè! Ann pran wa de kè. Moun n ap gade sou li a la, li rele Chalmay oubyen Chal 7. Misye te wa Lafrans soti 1422 pou rive 1461. Wa de pik. Wa pik la, moun ki sou li a se David. Yes, wa David nou konnen ki te touye Golyat la. Wa kawo, li menm se Jules César. Jules César te anperè women. Se de sitwayen sa Jezi t ap pale lè l te di, Rendez à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Wa trèf, li menm se Alexandre le Grand. Misye te wa Masedwàn, se youn nan pi gwo wa limanite konnen e youn nan pi gran stratèj tou. Kounye a pou dam yo, ou di dam oubyen rèn. Dayè n ap wè sou kat dam yo, gen lèt Q, li vle di Queen, ki se rèn an anglè. Ki moun ki sou zèl kat sa yo? Ann al gade. Dam de pik. Moun ki sou li a rele Atena ou Palas Atena. Li se yon dye fi. Yo rele dye fi yo deyès. Se yon deyès nan mitoloji womèn. Menm jan Ayiti gen Èzili nan mitoloji ayisyèn. Dam de kè, li menm li se Jidit ki asosye ak istwa Labib ki te mete prensip nan lavi Olofèn ki te touye l. Dam de kawo, li menm se Rachèl, se te madan Jakòb, ankò nan Labib. Dam de trèf, li rele Arjin. Se anagram Regina ki vle di rèn an laten. Kounye a, ann wè moun ki sou valèt yo. Valè nan sosyete ansyen yo, se yon jèn gason ki la pou bay moun ki pi enpòtan nan sosyete yo sèvis. Ou te ka rele valè a gason lakou tou, pa egzanp. N ap wè se lèt J ki sou valèt la. Ebyen, sa k pase? Nan tan lontan, se djak yo te konn rele moun yo anplwaye pou sèvi gwo babin yo. Menm jan nou wè Sentaniz fè referans ak restavèk. Se konsa djak la te ye. Djak vle di valè. Se sa k fè se lèt J a yo mete sou valèt yo. An anglè. Kounye a, e pou vizaj ki sou valèt yo? Gen valèt de kawo. Moun ki sou li a se Ektò. Ektò lan nan mitoloji grèk se yon ewo nan gè de Twa. Aprè ou jwenn valè de kè. Moun ki sou li a se La Hire, ki se bra dwat Jàn Dak. Jàn Dak lan li menm se te yon ewo fanm nan listwa Lafrans. Sou valè de pik ou jwenn Ojye, ki li menm se te bra dwat Chalmay, m te di nou ki te wa Lafrans. Se li menm ki sou wa de kè. Epi, valè de trèf, sa k sou li a se Lanslo. Se te yon chevalye. Si n ap gade byen, imaj mwen sot prezante la pou chak pèsonaj nan kat fransè yo, nan nouvo kat nou gen nan men nou, nou abitye jwe ansanm avèk yo, n ap wè, si n ap konpare imaj yo, gen ti diferans. Ebyen, sa k rive, chanjman pral fèt avèk lè yo pral kòmanse enprime kat ann Angletè, Ozetazini, nan pati anglo-sakson yo. Lè sa a, yo pral vin avèk lòt dizayn pou boul tèt moun yo, pou yo te ka rann yo pi chèlbè. Se sa k fè n ap wè gen ti diferans nan imaj yo. Men, yo pa chanje pèsonaj yo. Men konsa tou gen lòt peyi tou tankou Larisi yo, yo menm yo chwazi mete imaj de moun ki gen rapò ak sosyete pa yo. Nan kat yo, nou jwenn tou sa yo rele las. Li menm, swivan jwèt kat la, li ka vle di pi piti valè a oubyen pi gwo valè a. Las la, se te yon pyès lajan yo te konn itilize anpil nan Wòm ansyen pou parye. Men n ap gade l la a. Pou imaj sa yo ak senbòl sa yo m sot prezante nou yo la, sa se pati istorik koze a. Men fanmi m, nan kesyon kat, jwèt kat, gen anpil entèpretasyon. Bon, deja depi nan tan ansyen, yo te konn entèprete yo nan kesyon lame. Kè a ki te reprezante tèt lame a, trèf la pou fèy cheval yo manje, pik la pou pikye ki nan kavalri yo, kawo a li menm pou abalèt ki nan abaletri yo, sètadi nan materyèl nan kesyon.